tranch telejounal la. Plizyè eli nan Lilavach, nan depatman Sid, lanse ofisyèlman pwojè enstalasyon plis pase 60 poto limyè sou zile an. Mès remèsiman, bòbòch kiltirèl, diskou, se kèk nan aktivite ki make lansman pwojè sa k ap koute 100 milyon goud. Ruben Dumont ak Gérald Escouflair ap di nou plis. Ann swiv ansanm. 60 poto limyè ap enstale nan Lilavach pou ede popilasyon an fè fas ak pwoblèm fènwa. Pwojè sa ki ap koute 5 milyon goud se rezilta tèt ansanm ant eli lokal yo. Apre peryòd siklonik ki pase yo, nou konnen gouvènman an te devlope 5 milyon de goud pou tout komin yo. 5 milyon de goud sa te repati konsa, 1 milyon de goud ke lameri t ap endike ki pwojè l ap fè avèk li, 1 milyon de goud pou premye senatè a ki t ap di ki pwojè l ap fè avèk li, 1 milyon de goud pou dezyèm senatè a ki t ap di kisa pou l fè avè l, e 2 milyon de goud pou depite a. Kavach se yon kote Leta te totalman bliye. Pa t gen ni mache piblik. Si nou wè, nou menm jounalis, si nou wè gen 3 hal ki la a, se pandan ke majistra Amazan fin majistra, pandan ke m depite, akonpaye de ma senatè Yvon Bisquette, ki fè nou gen sa poko fini. Pa t janm gen, pa t janm gen mache piblik. Ak reyalizasyon pwojè sa, elèv yo pral kapab etidye leswa, popilasyon an ap kab mennen aktivite l lannuit, zile a pran chimen devlòpman. Jodi a nou fyè nan Île-à-Vache pou nou kapab genyen poto sa yo. Île-à-Vache se yon komin ki fè pati 18 komin nan, men ki gen yon karakteristik patikilyè. Lè w ale lòt kote yo, tout sa w jwenn anndan lòt komin yo Île-à-Vache pa genyen l. M panse ke administrasyon kominal sa, de konsè avèk otorite konpetant yo, mete ansanm yon dinamik pou nou wè èske nou ta ka mete Île-à-Vache sou ray devlòpman. Jodi a, mwen menm ak depite Jean Destin, avèk valiz sa yo, nou mare kòd lonbrik nou ansanm, nou kole zèpòl nou ansanm pou nou ka travay pou devlòpman Île-à-Vache. Popilasyon an bat bravo lakontantman pou bèl pwojè sa a. Mès, bòbòch kiltirèl, se kèk nan aktivite ki te make lansman an. Konpani Enersa ki jwenn kontra travay sa a, bay bon jan garanti sou solidite ak kalite travay la. Les lampadaires solaires, c'est des lampadaires qui sont fabriqués en Haïti. Donk, nou ka wè youn pwobableman dèyè do m nan la ki gentan enstale. Se yon pwodui nasyonal sa ye. Sa, pou sa reyalize la, nou gen yon ekip de 18 teknisyen k ap travay nan tout kalite bagay, nan fabrikasyon de pano solè, nan fabrikasyon de anpoul LED, nan fabrikasyon de poto, nan montaj, nan tès, etsetera. Se dènye teknoloji limyè ki ap mache atravè lemond. Donk, Île-à-Vache aktyèlman la, e tout komin ke nou enstale yo, yo nan menm nivo ke Toronto, Raleigh an Caroline du Nord, kote ke moun y ap chanje lè ansyèn teknoloji pou nouvèl teknoloji LED sa. Li gen 2 gwo avantaj, se ke li pa boule kouran, youn, e de 2, li dire lontan. Lavach twouve l 12 kilomèt vil Okay. Zile a gen gwo richès istorik ak touristik. Si nan yon pati richès sa yo eksplwate, rès zile a ap fè fas ak gwo pwoblèm enfrastrikti ak absans sèvis. Yon zile ak 2 vizaj.